Adorons le Père au plus haut des cieux, la sainte lumière qui brille en tout lieu. Proclamant sa grâce, le pardon divin, l'amour efficace, le bonheur sans fin. Célébrons la gloire du puissant Sauveur. Chantons la victoire du grand Rédempteur. Il vint sur la terre pour nous secourir. Plus tendre qu'un frère, il voulut mourir. Vint céleste flamme, messager divin, viens montrer à notre âme Jésus le chemin. Descends à cette heure dans nos cœurs joyeux, qu'il soit ta demeure, Esprit glorieux, qu'il soit ta demeure, Esprit glorieux, qu'il soit ta demeure, Esprit glorieux, viens céleste flamme, messager divin, viens montrer à notre âme Jésus le chemin. Descends à cette heure dans nos cœurs joyeux, qu'il soit ta demeure, Esprit glorieux. Mwen pa pou kont mwen. Jezi toujou tou pre. Gwo loraj mèt gwonde, kè m pa janm sote. Mwen pa pou kont mwen. Nan mitan gwo pwoblèm yo, Jezi Kris toujou tou pre, l ap siveye m. Mwen pa pou kont mwen, Jezi toujou tou pre. Gwo loraj mèt gwonde, kè m pa janm sote. Mwen pa pou kont mwen nan mitan gwo pwoblèm yo. Jezi Kris toujou tou prè m, l ap siveye m. Jezi Kris toujou tou prè m, l ap siveye m. Jezi Kris toujou tou prè m, l ap siveye m. Jezi Kris toujou tou prè mwen, l ap siveye m. Ami frè, nou salye w dans le précieux nom de notre Sauveur Jésus-Christ. E mentnan nou pran la posibilite, nou sezi okazyon sa pou n pale w du pouvoir chrétien. Du pouvoir chrétien. Ou konnen byen ke kretyen an li gon pouvwa. Nou jwenn pouvwa sa se nan Luc chapitre 10, le verset 19. Luc chapitre 10, le verset 19. M ap li pou ou an fransè. Selon Bib Louis Segond an, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et toute toute la puissance de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire. M ap reli li ankò pou ou menm. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire. Oh, alelouya, glwa. E premye konsta ke n ap fè, la puissance de l'ennemi. Considérons le concept ennemi. Qui est l'ennemi de l'homme ou encore qui est l'ennemi de l'église? Qu'est-ce qui est l'ennemi de l'homme ou encore qu'est-ce qui est l'ennemi de l'église? Que nous pouvons en savoir si bien. Nou kapab konnen trè byen. E pèmèt mwen di w sa, ènmi lòm nan, ou ankò lennmi de legliz, lennmi lòm, se tout pèsonaj, swa vizib ou envizib, ki pa dezire ke lòm nan fonksyone byen, ki pa dezire wè ke lòm viv byen, ki pa dezire wè lòm an patikilye reyisi dan lè pwojè. Pa egzanp, ann Ayiti, nan peyi nou, gen kèk moun ki pa ta renmen wè pitit vwazin nan ap pwogrese an kèlke sòt. Donk, li se yon ènmi pou vwazin nan avèk tout pitit li. E avrèdi, fizikman, ou kapab konstate l antre peyi nou avèk peyi vwazin nan. Sa se pou ènmi fizik. Men dan le système du christianisme, l'ennemi du chrétien n'est autre que Satan le diable. Moun ki kretyen an, li pa gen lòt ènmi ke Satan. E Satan kounya la, la Bible nous dit que les ruses du diable. Alelouya! Satan li menm, li gen yon pwisans ki enòm, e pwisans sa, se pa tout fwa li itilize l fizikman, e pafwa li itilize l fizikman an itilizan dotre kò. Pa egzanp ke lè yon nèg, antanke yon imen Dye kreye, li mete yon imanite nan li menm, epi kounye a la, menm Bib sa, ki se lalwa de Dye di l pa tiye, epi li anime d'un espri mechan, li tiye, li elimine lavi a la segond. Donk, finalman, ou wè se jis yon enkanasyon ki fèt dan sèt pèsòn la, par le diable, le diable incarné en lui-même pour faire du tort avec les semblables. Wi, Satan enkane nan pèsonaj la pou fè mal, pou fè tò avèk la pèsòn an kestyon. Ebyen, ami e frè, sè, se pou nou yon opòtinite pou redi w ankò, legliz, vous avez un si grand ennemi. Il est puissant, il est capable, mais notre Dieu est tout puissant. Notre Dieu n'a pas de limite, mais nous devons en savoir. Nou dwe konnen ke Satan se enmi nou. Gen moun k ap fè lapè ak Satan, men nou di w c'est une erreur grave. Pa gen fè lapè ak Satan antanke kretyen, se admèt ke l se Satan, mete l nan pozisyon ki se chase loin de vous. Alelouya. E m byen kwè nan Jak 4, e vèsè a kapab twonpe mwen, m pa vle fè erè. Li di ke si n soumèt ak Bondye, n ap reziste ak Satan, e Satan p ap ka pwoche bò kote nou. Mete l nan pozisyon l, pèmèt ke l pa ka apwoche bò kote w. Se la pozisyon di kretyen, o non de Jezikri de Nazarèt. Bondye beni w. Ebyen, an nou rantre. Nou te di wè konsèp enmi an. Ebyen, se kisa ki enpòtan pou nou? Le pouvoir du chrétien. Le pouvoir du chrétien. Kisa pouvwa kretyen an ye selon Bib la? Kisa pouvwa kretyen an ye selon Bib la? Kisa pouvwa kretyen an ye selon Bib la? Pouvwa kretyen an se fason ke kretyen an livre l ak Bondye, li pèmèt ke lespri l, alelouya, manevre pa Dye, amèn, li pèmèt ke lespri l manevre pa Dye pou fè avanse lemond ou pou kontribye pozitivman dan lavansman di mond. Alelouya. Pou fè avanse lemond oubyen pou kontribye pozitivman aux avancements du monde. Se konsa ke ou ka konprann ke kretyen an, li gon pouvwa nan li menm. Ebyen, nou kapab eseye konprann, gen kèk pwofèt ki te pwouve sa. Sa pa t vini a lentansyon. Te genyen pwofèt Eli ki te rive nan yon sitiyasyon pou l te pwouve la pwisans de Dye atravè se sèvitè ki pral kanpe devan prè de 850 pwofèt Baal e Astate pou l fè wè ke se Bondye ki Bondye. E misye pral kanpe, li pral fè yon paryaj, li pral òdone antanke sèvitè de Dye ke lapli pa tonbe, afen ke Israël retounen vè Dye an rekonesan ke se le Dye ki è Dye, se pa le dye d'Akab. Alelouya. E pa le, se ne sont pas les dieux de Jézabel. Se pa Bondye Jezabèl yo ki Bondye. Se pa Bondye Akab ba yo a ki Bondye. Men se Bondye zansèt yo ki Bondye. Alelouya. Pral kanpe devan prè de 850 pwofèt Baal e Astate pou l pwouve le pouvoir de Dieu e ki nou zan adone pa Jezi Kris nan Lik chapitre 10 vèsè 19, pouvwa Bondye e ke Bondye ban nou an Jezi Kris. Alelouya. Nan Lik 10 vèsè 19. Ebyen l pral pwouve sa, on sèl òm pral kanpe devan prè de pral kanpe devan prè de 850. Li pral di mwen òdone ke lapli pa tonbe. E sesi di, lapli pa tonbe. Sesi di, lapli pa tonbe. E lòske li di sa, lòske li di sa, li pral pwouve l pa yon sakrifis. Li pral pwouve l pa yon sakrifis. Pwofèt Baal yo fè prè de yon joune, epi yo pran towo bèf pa yo a, yo rache l nan stil yo, nan sans yo, epi y ap rele Baal vin met dife, y ap rele Èzili vin met dife, y ap rele Danmbala vin met dife, y ap rele Ogou Feray vin met dife, y ap rele Lenglensou vin met dife. E fòk mwen di w sa, devan la prezans de Dye, pouvwa Satan anatèm! Alelouya! Lòske w gen prezans Bondye anndan w, ou mèt tande Satan, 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 ou mèt konnen se nada, se ryen. Ça n'existe pas. Ça ne peut rien faire. Ça ne peut même se prouver en existence. Alelouya! Ça ne peut même se prouver à l'existence. Et voilà, au cours du théâtre, ok, au cours du théâtre, epi an dènye lye, Eli di, nou fini kounye a, mwen menm m pral fè yon kout pa m nan. Li pran 12 pyè ki reprezante les 12 tribus d'Israël, epi li vide dlo, epi Epi answit, answit, e dife eklate apre yon kout de priyè. Se pou pèp Izrayèl rekonèt ou se Bondye, epi dife eklate. E vwala kòman yon sèl sèvitè de Dye pral pwouve la pwisans de Dye dan sè sèvitè ki nou transmè pa Kris. Alelouya! Le pouvwa de Dye ki nou transmè pa Kris. E pou di w byen ke la pawòl de Dye nou jwenn nan Bib la, li pwisan, li vivan. E n ap di w, non sèlman pawòl la l pwisan, li se yon zam pwisan, se sa k fè ou kapab kanpe nan Som 46 pou di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Li posib ke deklarasyon sa se pa tout kretyen dan le tan ki kwè nan li. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Wi. Tous les chrétiens sont Dieu. Nou kapab pwouve sa nan lavi de Moïse e apotre Paul eksplike l. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit? Alelouya! La Bible nou fè konprann ke Lespri de Dye, Dye li menm, le Fils de Dieu, sont qu'un. Ne sont qu'un. Ki vle di Dieu, son esprit, son Fils est un seul. E limanite eksplike sa, lòm eksplike sa. L'homme est trichotomique, corps, l'âme et esprit. Quand on voit l'âme de l'homme, on peut dire on voit tel homme. Comme l'esprit est un être invisible. Quand on voit, depi ou wè fizik moun nan, ou di ou wè moun nan. Dans la culture haïtienne, nou souvan fè nyans sa. Moun nan ka mouri e poutan ou menm ki pat konnen l mouri ou wè l pase devan w. Fizikman avèk zye w ou wè l pase e poutan lè w rive lakay li ou tande li mouri, w al gade kote l kouche a ou jwenn kò l. Men sa pat anpeche piske w pat konnen ke kò a mouri deja, ou te wè nanm nan, ou te di mwen wè entèl. Ebyen vwala ke quand on parle de l'Esprit de Dieu, à savoir le Saint-Esprit comme missionnaire à l'église sur terre, on parle de Dieu. Quand on parle du Fils de Dieu, à savoir notre compagnon, alléluia, notre Rédempteur, on parle de Dieu. Quand on parle de Dieu lui-même, on parle de Dieu. E ann di w byen, il y a quelqu'un qui, gen moun ki di yo fè diferans entre agir au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, entre au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mais la Bible a déjà résolu. Le Fils est le Dieu lui-même, du Père, du Fils, du Saint-Esprit. C'est le Dieu lui-même. Quelle nuance? Il n'y a pas de nuance, il n'y a pas de différence. Eseye konprann sa byen. Lorsque on parle de l'esprit frè Abel, de nanm frè Abel, de kò frè Abel, on parle en matière de distinction des compartiments existants en frè Abel, ki kontribye frè Abel. Men quand on parle de Abel en tout, on parle de tous ces parties-là. Donk, e sa k fè gen, il y a des folles discussions nou dwe toujou evite. Il y a de folles discussions que nou dwe toujou evite. Le pouvoir du chrétien. Le pouvoir du chrétien. Le pouvoir du chrétien. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sous les serpents et les scorpions et toute la puissance de l'ennemi. Alléluia. Et sans oublier, pa bliye ke se pa nenpòt ki ki pale mentnan. Se Jésus-Christ de Nazareth ki pale. Se Jésus-Christ de Nazareth ki pale. C'est Jésus-Christ de Nazareth qui parle. Je vous donne le pouvoir. Il n'y a pas d'autre pouvoir que le pouvoir du chrétien. Le pouvoir. Le pouvoir pour perfectionner une bonne maison. Le pouvoir pour simplifier les choses les plus difficiles. Alléluia. Le pouvoir pour rendre accessibles toutes les choses complexes à la vie. Le pouvoir pour adopter la sainte doctrine, la saine doctrine christique. Le pouvoir de faire tant de choses plaisantes à la volonté de notre Dieu, de notre Sauveur, de notre Jésus-Christ, le Rédempteur suprême. Je vous donne le pouvoir. Le pouvoir qui nous fait triompher sur Satan, sur sa puissance, sur ses ennemis. Alléluia. Le pouvoir ki fè kretyen, pouvwa ki fè kretyen yo surmonter les tentations de toute forme, de toutes les dimensions. Alléluia. Le pouvoir qui nous fait payer quand on nous vend à crédit. Alléluia. Quand on nous vend à crédit, se pouvwa sa k fè nou peye. Se pouvwa sa ki fè lè yo prete nou, nou remèt. Se pouvwa sa ki fè ke nou aplike les dits de la Bible. À titre d'exemple, au cours de la semaine, il y a quelqu'un, Dieu les exige de leur faire preuve du bien-être. Alléluia. De se prouver d'être bon envers les autres, afin de vivre la bonté. Se pouvwa sa ki fè yo kapab reponn avèk deklarasyon sa. Pwouve ke ou bon, fè prèv ke ou bon anvè lòt moun e pou kapab viv de la bonté de quelqu'un d'autre. Ebyen, se pouvwa sa a ki rann a lòm, malgre leta de dezolasyon, malgre leta de dezobeyisans, malgre leta de tout anomali ke nou koneson, men avèk le pouvwa de Dye nou pouvon lè simonte. Alelouya! Oh, alelouya! Oh, glwa a Dye! Avèk le pouvwa de Dye nou pouvon tou simonte. Avèk le pouvwa de Dye nou kapab simonte tout bagay. Je vous donne le pouvoir. Ou mèt tande ke masonlòj lan, li di, mwen prale. Alelouya! Mwen prale chèche yon fòs ki sipleman de la fòs imèn. Men il n'y a pas d'autre grande force que la force de Dieu. C'est la force que personne ne peut en être imposé. Alelouya! Se fòs ou te mèt fè tout sa w vle. E si yon moun gen istwa ke yon moun ki te fè fas, li opoze la fòs de Dye, le pouvwa de Dye, li opoze avè l, e l reyisi, li rive konvenkè, oubyen konvenkè de li menm, yo kapab, alelouya, yo kapab fè m konnen. Nan yon kòmantè. Nan yon kòmantè. Paske ke l'on veuille ou non, la force de Dieu, le pouvoir de Dieu est incontestable. Alléluia. La force de Dieu, le pouvoir de Dieu est incontestable. E pou di w byen, pou di w byen, l'homme qui nous impute ce pouvoir, à savoir Jésus-Christ, puisque c'est le plus grand homme, ebyen c'est le plus grand pouvoir que nous avions, ayons aussi. Puisque c'est le plus grand homme qui puisse exister dans l'univers, alléluia, et le premier homme selon la Bible, qui donne ce pouvoir à l'église, eh bien, le pouvoir en est de même est le plus grand pouvoir. Alelouya! Jezi pase 33 zan, oubyen 33 zan, 3 zan e demi di ministè, li pa komèt ankenn gaf, de peche. Ou pral jwenn nan Matye 4 kòman Satan pral pase Jezi a leprèv. Jezi wi, lòm nan wi. Ebyen la pwisans, le pouvwa kenbe l selon labib, malgre nou menm lòm nou de nati pechrès, se lòske n fin peche nou wè n te nan peche, ebyen li menm li pat konnen sa yo. Alelouya! Seyè ke non w glorifye, alelouya! Ke non w swa beni, ke non w swa mayifye pou entèl pouvwa, pou entèl pouvwa, Senyè. Ke non w swa beni. Ke non w swa mayifye. Ke non w swa egzalte. Ke non w swa onore. O non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya. Je vous donne le pouvoir. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions. Et rien ne pourra vous nuire. Poukisa se maladi? Mwen te fè yon analiz sou laplikasyon de coronavirus dans le monde. Mwen pral konprann. Se paske legliz dans le tan pèdi pwisans ki fè ke yon kretyen konprann yon mòso twal, yon mòso katon, yon mòso papye, se linik eleman de pwoteksyon ke yo bezwen, pafwa menm yon bòn manyè de kominikasyon yo vin pa genyen, paske sond vokal yo pa ka soti trè byen, poukisa y ap fè sa? Pou se skon apèl la maladi. E, lè w pral analize orijin de maladi sa yo, ou pral jwenn se son de maladi envante pa lòm pou randr nwizib la vi de lòm. Men poukisa ke nou inyore pouvwa sa yo, hein? Lè m rive nan Sòm 91, byen si le vèsè 6, vèsè 7, le vèsè 5 tou, ki pral di ke M ap pwoteje ou kontre tout maladi. 10 000 à ton côté, 1000 à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. E nan menm sòm sa, li pwouve, m ap pwoteje ou kontre tout maladi ki ka touye w. E pou m di w, le pouvoir du chrétien, se d'être, se sèlman pran responsablite w pou di non. Alelouya! Depi kretyen an di non, se non. Le monde invisible soumèt e koube. E gon bagay ke kretyen yo pa anseye, yo pa konprann, se le ministère des anges. Kan m di ministè des anges, m pa, mwen vle pale de zanj Bondye tou e de zanj Satan. Paske tout espri sa yo, yo sou òdonans kretyen an. Mwen òdone ke zanj Bondye mennen m al travay o non de Jezikri de Nazarèt. Sa ap fèt jan m kwè l la. Alelouya! Mwen òdone ke pwisans demonyak ki anjandre maladi sa, malad sa, kite kò sa, o non de Jezikri. Ki vle di, kretyen an gen pouvwa sou zanj malifik, yo gen pouvwa sou zanj de Dye. Dye ban nou yo kòm de misyonè, kòm de zouvriye pou travay. Men nou menm, nou pa egzèse pouvwa sa a, e ke kounye a la, zanj ki deja la pou fè mal la, ki vle di zanj di dyab yo, yo fè nou mal, paske pouvwa k anndan nou an, nou pa egzèse l. Alelouya! Nou konnen ke n dwe òdone aux anges de Dieu de nous protéger en nous sortant, e nou pa òdone sa, enben zanj an kounye a la, l ap gade nou menm k ap tonbe akoz de notre irresponsabilité. E m konnen sa byen, Ayisyen nan Sendomeng, menm ke yo pa t kretyen, e souvantfwa depi y ap sòti, yo di Bondye devan, mwen dèyè w, yo di Seyè, silvouplè pwoteje m, kouvri m, alelouya, des yeux des méchants, des yeux des agents d'immigration, des yeux des agents policiers. C'est le pouvoir. E pou ou pral konprann ke gen de pouvwa Dye bay ki tou natirèl, moun nan pa fòseman kretyen pou l òdone yon bagay, pou l fè l. Alelouya! Wi, gen bagay moun nan mande, li pa menm kretyen menm li jwenn li. Gen pouvwa ki prèske tou natirèl. O, alelouya! Ebyen, òm e frè e sè ki gen posiblite pou li e tande videyo sa, Je vous donne le pouvoir, Luc 10 vèsè 19. Il n'y a pas d'autre pouvoir que le pouvoir christique, que le pouvoir de Dieu. Alelouya! Il n'y a pas d'autre pouvoir. Que ce soit vous avez Damballa. Damballa n'a pas de pouvoir devant le pouvoir de Dieu. Que vous avez Erzuli, que vous avez Tikita Pied Sèche, que vous avez autre, autre, autre nom d'esprit maléfique. Ces esprits-là n'ont pas de pouvoir devant le pouvoir de Christ. Le seul pouvoir se trouve aux chrétiens. Alléluia. Ce si grand pouvoir se trouve aux chrétiens, aux partisans de Christ. Oh, gloire à Jésus. Oh, gloire à Jésus. Gloire à ton nom. Gloire à jamais. Gloire, alléluia. Gloire, alléluia. Gloire, alléluia. Gloire, alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Pou di w byen, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Grangou pa dwe nwi w. Epidemi pa dwe nwi w. En tant que chrétien, je parle. Epidemi pa dwe nwi w. Epidemi pa dwe nwi w. Epidemi pa dwe nwi w. E pou di w byen, avec le pouvoir de Dieu, le salut est en vous. Alelouya! Depi w wè pouvwa Bondye a an aksyon lakay ou, ou mèt konnen Le royaume de Dieu est auprès de vous. Le royaume de Dieu est auprès de vous.